Je vais mettre l'école gratis dans la ville au Cap. Tu entends? Et si vous êtes d'accord avec le président, applaudissez-le. Merci, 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 merci. Moi, en tant que président de la République du Cap-Haïtien, aujourd'hui, je suis venu ici pour dire, je fais une grande préparation dans la ville au Cap. Tant que, et je fais mettre le courant 24 sur 24 dans chaque caille dans la ville au Cap. Sa vle di pou moun ki pa konprann fransè yo, mwen m pran inisyativ sa e pou m mete kouran nan chak kay grenn moun yo. Prezidan nou an, ki se Dimaco Mèt Show, m pran inisyativ sa pou m mete kouran lakay chak grenn moun. A lakay ou pa gen kouran. Ah, shut up, sòlda. Wi, jan nou tande la. Men fò ba pèp la verite, ou pa ka plimen balèn lakay ou epi w ap ba pèp la kouran. Ah, ebyen sòlda nou toujou ap detounen. Se pa lakay m ki bezwen kouran. Se pèp la ki bezwen kouran. Se pa lakay m ki bezwen kouran, sa m pa kouran. M deja yon prezidan. Se, ok.